E mwen cheri, m pa konn kote tèt mwen ye ankò non. Sa e sirèt? Sirèt, se pa? Jan m konnen w renmen lè l sikre. Ah, mwen manje bagay sa, mwen manje bagay dous ankò. Vrèman? Kòman w ye la? Se ou m vin chèche pandan manje an wi. Se sa menm, ou rele m kòmanse ban m zen. Ou di m gon moun ki rele w, apre sa m fou m ap rele w ou pa janm reponn mwen bak. M di non anyen m p ap fè lakay la la bon m vin fè enpav lakay ou. Epi m ta pral pase lakay ou tou wi. Enben, m gentan la pitit, ban m zen an. Manou, yè, mwen resi pale ak Jonathan. Ok, sa l di w? M pa t deside m pou m pale non. Men lè m vin gade m di en en, se twòp gabèl, m pa ka gen tout jou sa a ènmi ansanm avè l anndan kay la. Se frè m nan ki gon kòb l ap ban mwen, m bezwen pou tounen lòt bò ansanm avè m. Ok, frè w la ap ba w kòb, sa m bezwen tounen lòt bò a fè? On 20 000 dola cheri l ap ban mwen. Ok, sa m bezwen tounen lòt bò a pou 20 000 dola? Cheri, frè m nan panse nou pral marye, so li gon 20 000 dola l ap ban mwen. Cheri, di m yon bagay. Lè m t al lòt bò a, m t al kote frè w lan. M t ap pale avèk misye, m te fè misye konnen ke n ap marye, pa vre? Mwen just te fè sa paske mwen konnen fanmi fanm. Jonathan pale tenten. Sa Jonathan di? Ok. M pa di l anyen. Sa se yon jalouzi li oubyen m pa konprann? Ebyen, ou pa konn kòman gason ye? Lè y ap fè tenten, kounye an pou sa y ap fè a ka gen pwa, pou ou menm ou pa janm ka leve kont sa y ap fè a, epi yo lage yon chay sou do w. Yo lage yon chay sou do w. Je Jonathan chèch wi. Anpil. Anpil. Pou sa Jonathan ap fè, pou sa Jonathan ap fè w pase anndan kay la, ou fè yon ti sòti e sa gen anpil tan depi w pa sòti fè. Ah bon, konsa l kanpe di w? Yes. Manou cheri, m ap lolo Jonathan pou m lala l. M ap mounen l mounen l jiskaske m vale l, w a sezi wè sa. M sezi Eva, m sezi. Konsa Jonathan kanpe l di w sa? Konsa Jonathan di m. Kounye a la, si m t on ti visye, m t on ti grangou, m ta di, a kouzen, antre nou, ou pa bezwen di li, Eva p ap konnen bagay bagay, kounye a m ta pral kale tèt Jonathan sou ou la anndan kay la. M pa t ap menm konnen. Ah, lè yo di gason se chen an, se pa manti. Ah, plis ke chen. Ok, jedi cheri, m ap vin chèche w pou nou al lòt bò. Cheri, ban m di w, lè m te vin jwenn ou lòt bò a, m te vin jwenn ou chita. Yo te byen resevwa w, men manzè ki te mete w chita. Wi. Misye te byen nice avèk mwen, she was being nice, pale avèk mwen, pale avèk mwen byen dous, you know. Kisa? Wi. Jan manzè te pale avèk mwen, se kòmsi se yon moun ke l rekonèt deja, jan l te pale avèk mwen. Mete m nan, li mete m nan po m.